bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou kanal Kevin Simple lan. Jodi a m vin montre nou yon sekrè ki kache sou WhatsApp ke w pa konnen. M vin montre nou la epi m vin montre w yon bèl WhatsApp tou ke m gen sou telefòn mwen ki vrèman efikas. M ap di nou abòne a chanèl la pou nou pa pèdi okenn difikilte, okenn videyo m pral lage. Epi fè yon kòmantè, si nou renmen videyo sa, fè yon bèl kòmantè pou nou, kite pou nou, si pou nou ka vin ak plis videyo pou nou. Kisa n ap fè? Bon, nou pral, n ap monte sou WhatsApp la. Lè w fin monte sou WhatsApp la, w ap wè WhatsApp la parèt konsa lè w fin enstale l. Epi w ap peze 3 ti pwen ou wè nan tèt la. Lè w fin peze, w ap peze FM mode. Epi w ap peze FM theme. Lè w rive la, w ap peze load theme. Lè w fin peze li, w ap desann anba, ou prale nan download. Lè w fin peze download, epi w ap desann, w ap peze sa. Epi lè w fin, w ap peze li, epi WhatsApp la, m pral montre w kijan WhatsApp la pral parèt byen bèl sou telefòn nan. Wè li, WhatsApp la parèt byen bèl. M pral montre w kijan lòt bagay ou ka fè tou sou telefòn nan. Kijan ou ka chanje ikòn WhatsApp la. Kijan ou pral fè sa? Launcher a. Epi ou prale nan 3 ti pwen anlè yo, w ap peze FM mode, epi w ap peze Universal. Lè w fin peze Universal, w ap peze Style. Lè w fin peze, w ap peze Style. Lè w desann, w ap desann, w ap desann, w ap peze font style, w ap peze l. Lè w fin peze li, ou pral chache yon font style ou mete sou WhatsApp ou. Se mwen menm, ban m chwazi. Mwen menm, mwen chwazi sa pou ka wè sa m vle di w pa la. Mwen pran sa. Lè m fin pran li, epi m ap peze Launcher Icons. Epi lè m fin peze, m ap peze, m ap pran nenpòt sa m vle sou telefòn mwen. Pa egzanp, ban m montre w, m ap pran kè sa. M pran kè sa, epi tou m ka chanje l tou pou lè yon mesaj moute sou telefòn mwen, m ka mete l change modification. M ka mete nenpòt koulè mesaj la ap moute, l ka parèt byen bèl. Men bon, m pran sa. Ban m pran kè sa. Nan, lè m fini, m ap fè back. M ap fè back. M ap montre kijan WhatsApp la pral parèt byen bèl sou telefòn mwen. Wè li? Wè kijan, wè fòm ekriti a parèt, wè li? Li parèt yon lòt stil, yon lòt stil ekriti. Ban m montre w kisa m te vle di pa la. Lè m tou chanje ikòn nan. Men ni, m te mete kè a, men kè a. Ban m mete l la pou nou ka wè, wè li, men kè a. Men kè a, m mete l sou telefòn mwen. Se videyo sa m te pote pou nou.